Bonjou, bonswa tout fanatik Backup Production. E non pa m se Mondelus Inelus. Nou, ankò yon fwa, m pral montre nou yon tito kote ke w ap ka mete foto paspò sou yon paj. Donk li trè fasil nan Adobe Photoshop. E gen moun ki prèske itilize Corel. Corel la li ba w tout posiblite pou fè bagay yo rapid, men se diferan avèk Adobe Photoshop lan, ki se kreye w kreye imaj, se kreye w kreye tout zouti ki nan Photoshop yo, e pou fè yon dizay kèlkonk. Donk m pral montre nou la a kòman ou kapab mete yon foto ki gen 8 foto sou yon sèl paj, e donk sa nou konn rele foto paspò a. An nou ale. Nou ale nan fil. Nan fil la, w ap wè nan meni an ki genyen New, Open, e Browse. Ok, n ale nan New. New an, poukisa nou ale nan New? Se jis pou n ale sou paj la. N ap ale sou paj lan, kote ke nou ouvri New an, n ap pral bay fòma e ti bout foto a. Ti bout foto a ki gon fòma, se Se 1.50. 1.5, n ale nan la, kote nou wè e piksèl, ench, santimèt, milimèt, pwen, etsetera. Donk nou pran ench lan. Ench lan, se li ki ba w fòma nòmal pou foto a, san ke w pa konvèti li. N ale anba la, anba la nou mete 2. 2, sa vle di w ap jwenn fòma ti bout foto a nou rele foto paspò a, se longè pa lajè ki ba w 1.50, 2 pwen. Ok. Lè n fini la, nou peze OK. Nou peze OK, la nou kapab wè nou gen fòma 1.50 lan ki konvèti an ench. N ale la, e la kote nou jwenn e background nan. Nou elimine background nan. Nou elimine l, nou fè yon doub klik sou la, ti ble a, epi nou peze OK ki ba w yon nouvo layer. Yon nouvo layer. Kounye a la, sa n pral fè, n a pral chache foto nou bezwen mete sou e foto, ti bout foto paspò nou pral koupe a. Ok, mwen prale nan galri tele, laptop mwen an la. Ok, m ap chache foto, m ap chache foto, m ap chache foto. Ok, bon, m pran foto sa a. Bon, m pran foto sa a. Gen de fason m kapab fè l. M ka pran l sou pwogram nan. M ka pran l sou pwogram nan, m ale sou Open. Men pou m fè l pi fasil, m ouvri foto galri a apa. Ok, m ouvri foto galri a apa, m pran l, m leve l, m lage sou pwogram nan. Ok, nou wè foto a parèt. Donk, lè foto a parèt konsa la, se foto sa m pral mete nan yon paj de 8 foto k ap ban m 8 foto sou yon sèl paj. Ok. M elimine background nan, m fè yon doub klik. Lè sa, i p ap, i p ap, n ap retire background nan. La, nou peze OK sou layer a. Ok. La, lè m fini, m pral nan zouti a. Nan zouti kote ki rele ankadreman an. Men zouti sa a, n ap gade avèk mwen. Ankadreman, m pral ankadre foto a. M pral ankadre l nan mezi ke m vle. La, m pran l la. Ok. La. M pran l la, m pran, m pran, m ankadre l konsa, m koupe l konsa, m peze Enter. Enter. La. Kounye a, piske fon an, fon an se yon fon blan ke li ye. M ap prale nan lòt layer ke m te genyen an, ki se layer ki te fon blan an, m pral retire fon blan, m mete l sou yon lòt fon blan pou, jis pou m idantifye foto paspò a avèk e layer, fon layer m pral sèvi avèk li a. M ale la, m chanje koulè. M ale la, nan color picker a la, ki se foreground color a, m chwazi koulè sa. M pran koulè ble jis pou m fè yon idantifikasyon, m peze OK. M ale ankò la, m peze OK. Lè m vin jwenn koulè m pral bay, OK, m ale la, nan zouti sa a ki rele gradient tool. M ka peze G, epi m ale la, m chache koulè, m fè l, m bay yon koulè, m ba l koulè. Ok. Lè sa m vin gen 2 layer la. Ki layer m genyen? Layer paj, gwosè foto a. Ok. Gwosè foto a m pral pran an. Epi m pral gen foto sa m pral leve ankò, m lage, eskize m. Ban m tounen. Ok, m pral nan zouti kote ke m ka manevre foto a, m leve l, m lage ladan. Ok. Nou ka remake foto a pi laj, an di zoom nan pi laj, a di kantite jan m te fè foto a sou kamera a, m te fè l sou yon gran piksèl, kote ke li laj. M ap yon ti jan fèmen li. M ap yon ti jan fèmen li sou size foto paspò a. Ok. Donk, m ap jwenn vrèman sans foto a pou m bay li. Ok, m ap ouvri l la. Ok, sa n wè la. Foto a byen chita la. La, m ale la ankò, m peze nan flèch la ki se yon zouti ki move foto a e ki pèmèt ou gen lòt aksè pou ou fè lòt travay. Lè sa, m move li. M peze apply. Apply. Ok. Lè m rive la, m prale nan select. Nan m prale la nan zouti sa ki te yon zouti ki nou kapab rele l sizo, sa depan. Jan n wè la, men se an anglè li ye. M ale la, m fè, se kòmsi m pral koupe yon pati nan bòdi foto a. Ok. M koupe yon bòdi, yon pati nan bòdi foto a. Lè m fin fè sa, m pwale nan meni an. Nan meni an, sa se nan ba a, nan ba de tach lan la, m prale nan meni an, kote ki genyen File, Edit, Image, Layer, Select. M prale nan Select. La, m peze Select. M prale nan Select, kote ke m kapab fè Shift plis Control plis L pou m fè l pi rapid. Men, piske se montre m ap montre w jan pou m fè l la, n ale nan Inverse. Inverse. Inverse sa ba w posiblite pou koupe pati ou bezwen an pou jwenn fòma foto a pou w al ankadre l sou bon size lan. Ok, m peze Delete. Wè, nou kapab wè, m efase, lè n di delete lan an anglè, li efase bò a m te bezwen retire a. M retire bòdi a. Ok, la m ale toujou nan sa ki di m kapab manevre e pou m pase a yon lòt pwosesis. M retire l la. Ok, dakò. Mentnan, m pral bay layer sa yon non jis pou m stoke l kèlkepa. Ok, mentnan m fin travay avèk foto a ke m fin depoze sou size ke m te bezwen an, kounye a m pral idantifye li. M ale nan Edit. Edit lan, m ap desann, m ap desann kote ki make Define Pattern. Ok? Define Pattern. Nou ka wè nan pattern sa, w ap jwenn plizyè pattern ke m travay deja ki ladan ni. Donk pou m idantifye pattern sa, m ap retire sa k rele pattern 1 an, m ap ba l yon non. Pa egzanp, ban m rele l backup. M rele l backup. Ok. Backup. Ok. La, li vin anrejistre yon kote. Ok. Kounye a la, pou m pran, kounye a m vin gen, m anrejistre fòm foto sa nan size ke m te bezwen, 1.50 lan pa 2. Mentnan, m pral ale nan paj m bezwen an. M ale nan fil. Fil, se toujou inch lan. Inch lan pou m gen yon foto. Pafwa yo devlope foto a sou fòma 6 pa 4. 6 pa 4. N ap prale la tou, n ap itilize, nou toujou konvèti l an inch. Nou peze 6, epi sa se pou longè, lajè, l ap 4. Ok. Nou di ok. Ok. Mentnan, lè nou rive la, pou nou idantifye paj lan, wè, rapid nou di, n ap prale nan select. Nou di select all. Select all la, se jis pou nou seleksyone tout foto ke nou te bezwen e mete sou li a. Donk, yo chak te gon non. Nan select all la, ebyen, m fè yon doub klik, yon klik dwa, epi m al chache kote m te bay non yo. M di fill. Ok, fill. Ok? Nan fill la, kote m te seleksyone foto a, m te anrejistre l kèlke pa, la m ale la. W ap wè tout foto ke m te travay yo, yo la. Ebyen, m te rele l backup, se dènye travay sa ke m te fè, men ni. Ok, m fè yon klik sou li. Ok, m fè yon klik sou li, epi m peze ok. Rapidman, nou vin wè nan paj lan ki genyen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 foto san ke se pa mwen ki plase yo. W ap wè yo chak gen menm size, 1.50 pa 2. Ok. Mentnan, si m fini la, fò m anrejistre li sou galeri pa m. M di la, file, save, save, m ap ba l yon non, save, bon, m rele l, m mete SS, ba l yon non, epi m retire l sou Photoshop, m pral voye l sou JPEG. JPEG, epi ki kote m ap lage li? M ap lage l sou desktop. Ok, eskize m si nou wè desktop lan chaje ak bagay ladan ni. Ok, m di, m kopye l la, m anrejistre l la, m di save. Ok, ok, la l ap ban m kalite 8, high level, m pa gen pwoblèm la, e standard. E Bastin standard la, li pa gen pwoblèm la, sa li p ap flou, li p ap anyen. High level la nòmal. M peze ok. Mentnan, ban m fè yon fèmen pwogram nan, m wè kote m te lage l. Ok. M wè kote m te lage li. Vwala. Men kote m jwenn li. M te lage l sou desktop. M peze review. Mèsi. Bon, mèsi zanmi ki t ap gade Backup Production. Se konsa tuto a nou t ap prezante li, kote ke ou te kapab mete yon foto sou fòma paspò, yon paj ki genyen 8 foto ladan li. Mèsi bokou e n ap kwaze pou yon lòt tuto. Pa bliye abòne chèn nan. Mèsi bokou.